Alo? M anfòm wi cheri, e ou menm? M kontan ou anfòm. Ou konnen m te la, m poze, m wè w pa ban m bri. M rete nan silans mwen. Wi. Bon, ou konnen depi ou anvi wè m, bebe, m tou prè pou ou. Ou lakay ou a kounya? Ebyen, m ap rive sou ou yon ti tan konsa. Dakò cheri. Ok. Pitit sa w pran tout tan w nan laptop sa la w pap leve ay manje? Matant ou konnen depi m pa pati so e nan laptop la m pran tan m menm. Ah bon. Mwen m pap ka rete chita la ansanm avè w non paske mwen m ay kouche paske manje a pare depi a midi kilè l ye la kounya? Ou mèt al kouche matant. Mwen m al kouche talè si w vle manje w a manje. Ou konnen m renmen w anpil matant. Pou ou m pral manje menm. E pa manje m santi m te ka manje paske depi nan te jou m pa wè menaj mwen menm. E vre? An pou mennaj la wap kriye ou pa manje la? Li apèn sot rele m la. Enben rele l pou fè l vin jwenn ou. Li apèn sot rele m, m sot rele l la, li di m konsa lap vin kote m talè menm. Men dakò papa. Ou mèt al kouche matant, m pral manje. Granmoun sa pap janm pap pale bay moun pwoblèm menm lè moun ap li pa konn sak nan tèt moun menm. Li genlè pa la, e pa pòt li fèmen. M renmen m wi cheri. Ouvri pou mwen. M pa janm tande w depi nan peyi Jovenel sak pase menm? Mwen pa tande w. Ou pa ban m bri. M rele w pa nan peyi Jovenel menm so m wè w pat pran apèl la so m pat kontinye rele w menm. Non, si m pa pran apèl la m genlè te okipe men sa pa vle di ke. Ou fin bèl anpil wi cheri. Mèsi ou menm tou. Ou wè m bèl? Wi. Ou pa ban m yon ti bo, ban m si w wè m bèl, ban m yon lòt ti bo. Ou konnen m te manke w anpil bebe. Bouch ou vin pi dous cheri. Ok. Apre sa, mwen wè m fò w vin la jodi an. Ou konn depi lòt kòmsi nou pa pale, jodi a m la pou kont mwen menm, sou matant mwen sèlman k la, epi a nou ka pran ti plezi nou. Mwen konn sa m bezwen mande, m di l sòti, epi a l ap ban m anndan mwen avè w. Ok. M te manke w anpil wi bebe. M pa kwè pase. M te plis manke w. Cheri, m pap ba w manti. Ou wè la m tèlman gen w anvi la, pa gen plis pale anpil. Ou serye? Ou fè lòt fwa bebe, m pap ba w manti. Wouyy! M pa ko konn sa, m pral fè matant mwen soti pou n ka pran bèl plezi. Dakò cheri. Matant! Men mwen wi. W ap dòmi toujou? M pa di w cheri, men mennaj mwen vin lakay la wi matant cheri. M pa t dòmi. Ou pa t anvi wè pitit ou? Bonswa matant cheri, kòman ou ye? Kòman ou ye? Ou byen? M anfòm wi matant. Ou met bèl zanno la. Wi, konnen ap fè efò. Ebyen konsa bagay yo ye wi. Madanm mwen vin bèl, mennaj mwen vin bèl anpil matant. E vre? Bèl anpil. Konpòte byen, ou travay anpil pou okipe madanm nan wi. Ou ou konn bagay yo fòk nou travay menm. Men se depi mwen rete nan laptop sa la tout jounen l ap fè jò tou. Matant, ou konnen mwen renmen pran plezi nan laptop menm. So, matant, antoulèka mwen m pap ba w manti. Ou konn depi lòt jou m pa wè madanm mwen. Li vin lakay mwen jodi an, so m t ap renmen kòmsi pou l alèz nan kay la. Ou t ap renmen jwe? So. Enben papa, nou jwe non m ap vini. Enben ok. N ap wè talè te, matant. Talè m ap vini. Yeah. Wè kounya la, pa bon manti. Nou pral vye pase. Wè pi gwo fwa chè. Bay lakay mesye la, m pa konn si m ap jwenn li la non. Kilè mesye kilè menm pa menm la non. Jèn moun fou li ye nèg pouki kite tablèt la la pati. Ah. Zanmi pa m! Lè misye pa la byen gen kèk moun aki anndan. Zanmi pa! Yes, sa k ap fèt? Ak gen bon. Bebe! Chéri! M pale w silteplè? Gen yon ti bagay li lè. Bèl ti manman. Jan tande di cheri la. Ay zanmi m bebe. Yo, men madanm mwen menm. Madanm ou menm? Ou sonje m te di m te gen yon bèl ti fanm? Men manzè, jodi a m prezante w manzè papa. Wè bebe sa e zanmi m. Bonswa. Madanm ou bèl wi menn. Bèl ti madanm menm. Ah. Yo, depi lòt jou m pa wè manzè wè. Se jodi a madanm mwen resi vin kote m menm. Ah monchè men. Ou pa t pati jodi a, poukisa e lè w vini jodi a menm? Ah monchè, jodi a, pa gen kote m mache menn, m sitèlman razè menn. Antoulèka baz. Koze ap gate jodi a depi m pa jwenn kòb. M pral pati, m pral sòti a madanm mwen ale. Koze ap gate depi m pa jwenn kòb menn. Paske pa gen kote m pase jodi a, m poko pran anyen menn. M pa gen manje non, mwen t ale, m pral sòti, lè m vini pita m ap Bagay la ap gate jodi a. Bebe. Bagay la ap gate jodi a, depi m pa jwenn kòb. Se pa nan m ba w plis. Sa w fè la menm? Hein? Sa w fè la? Sa e madanm mwen li ye menm. Mwen jodi a, dènye jou, m ap tou fin avè w. Apa w te a madanm mwen menm, apa w bezwen bo madanm mwen menm. Kenbe sa nan men w.